Sof ke antèn pa m nan anba, nou te planifye ak direktè a pou nou te fè yon desann anba, e nou te vin pa t al ankò paske nou pa t vle deplase. Paske ou ka deplase kite yon kay ale Dèzengle, lè w rive yon kote yo fèmen w. Lè sa a, si w deplase a BLTS, tout polisye w la yo, lè sa a yo se livre vil la ba nèg yo, si e se efektivman vre gen nèg atè a. Donk si gen nèg anba, ke nèg anba yo degaje yo, yo konn nan ki kay ke nèg yo ye, yo swiv nan ki pozisyon nèg yo ye pou atake nèg yo. Pa gen pè nan batay, pa gen pè nan batay la. Ok? Donk, nan nwit lan nou ye, n ap kontinye veye, n ap siveye maten, midi, swa. Dayè mwen, m pa dòmi, depi 3 è di maten m nan lari tout kote. Konprann? Chak lè bato a desann la, si gen nèg ki move grenn, nou tire sou yo. E si yo se bon grenn, nou chwazi fè yo absan. Komisè, èske w pale ansanm avèk komisè gouvèneman Grandans lan pa rapò ansanm avèk, yo di ke Guy Philippe li nan tèt yon pestèl tou pou kapab kontrekare, pou melanje avèk 33 nèg yo di ki nan Tibiwon? Sa se fo, e achi fo. A okenn moman dan la vi, Guy Philippe p ap janm oze al asosye l avèk nèg gang yo pou tire sou komisarya Okay, pou tire sou popilasyon an. Sa a se moun ki gen pwoblèm pèsonèl avèk li. Ou pale avèk Guy Philippe? E m pale ak Guy Philippe 4 jou aprè li te vin libere, li te vin Okay, li te vin lakay mwen. Misye pa gen plan sa a pou l ta atake polisye m yo. Li pa gen plan sa a pou l ta atake vil Okay. Guy Philippe p ap janm oze asosye l ak nèg Viv Ansanm yo pou atake Lesid, pou atake peyi a. E pa vre, li ka gen pwoblèm pa l ak Leta. Men misye p ap foure tèt li nan Viv Ansanm. Dayè Viv Ansanm, e si w wè l ap grandi, se pou l aneyanti. Dayè nèg yo di y ap vin nan Sid. Pa gen pwoblèm pou nèg yo vin nan Sid. Men m ta renmen tout chèf gang yo la. Men pa rapò avèk Guy Philippe ki anfas pouvwa a, ou pa panse ke l kapab reyisi yon atak reyèlman, jan li te fè sa an 2004? Li kapab anfas pouvwa a, men l p ap janm oze asosye l avèk Manno Vilaj de Dye pou al tiye, pou al tire sou popilasyon an, monchè. O gran jamè. Jodi a la, depi yon nèg asosye avèk Manno, avèk Izo, avèk Ti Lapli, ou se gang. Si w se gang, lè sa a, w ap gen menm sanksyon avèk yo. W ap aji? Ah, kèlkeswa nèg la, kèlkeswa nèg ki ta oze, li ta di m la, Manno nou anba kòb. Ki mele m, m bezwen konn kiyès ki ladan l. Dayè, premye avantaj ke m genyen, mesye, m pa pè blende yon nèg. Lè yon nèg di m ou gen blende, ki mele m ou gen blende? Sa, mwayen m gen nan men m pou m chavire blende a, frap la. Sèlman, w ap oblije desann, w ap evanouyi anndan. Paske m gen mwayen pou voye blende w la anlè. M ka kraze blende w la. Paske m di w sa, prezidan Jovenel te ban m mwayen pou sa. E li toujou nan men m. Komisè, kòm nou nan peryòd rara, men gon van ensekirite k ap flannen sou depatman an, èske popilasyon an pa bezwen gen enkyetid pou li pran plezi l nan ti rara l kòm alabitid? Pa gen van ensekirite k ap sikile sou Nip. Nan Nip, pa gen tèritwa pèdi, pa gen zòn moun pa ka pase, sof ke sa ka rive gen ti vòlè k ap vòlè chodyè, k ap vòlè rido, k ap vòlè asyèt. Men pa gen ensekirite nan Nip. Delege depatmantal la di e pou moun pou rara fonksyone. Donk, se jan ki sa. Bon, delege a granmoun, li se reprezantan egzekitif la, li ka toujou di e pou rara pa fonksyone. Men se yon siy de lach, se yon desizyon feblès li ye. Kantèske ou se otorite, w ap di pou pa gen rara pou kesyon sekirite. Si ou konnen ap gen rara, ou konnen yo di gen ensekirite, ou dwe ranfòse twoup ou pou konbat nèg yo. Okontrè, m ta byen renmen gen rara pou kèlke nèg debake vin fè dezòd. Lè sa a, m ap pran yo, m ap fè echèk avèk yo, m ap konn kote yo soti. Leta pa gen pou l pè, Leta pa gen pou l kouri, Leta pa gen pou l fè bak, Leta pa gen dwa ajenou. Men lè Leta, ansanm de otorite nan Pòtoprens ap fè bak yo menm, komisè. Ah, bon, sa se Pòtoprens. Ok? Men tout kote ou wè bandi pran yo, se kote ki pa gen Muscadin, se kote ki pa gen òm fò, se kote ki pa gen direktè lapolis, pa gen delege depatmantal, pa gen majistra. Mèsi, komisè. Men pou ki sa k ka fèt la nan fason pou ap fè apwòch sa la pou ta releve pwoblèm peyi a? Bon, mwen, nan jodi a la, nou bezwen de nouvo zòm, nou bezwen de nouvèl lwa. Ok? Fòk lapolis la, lè l ap frape, pou ke pa gen sanksyon kont li. Se senp. N ap goumen, n ap batay, n ap frape. E popilasyon Gran Sid la, nou di yo poze, fè tèt frèt. Pa pè, pa pran nan presyon, pa pran nan entimidasyon. La kesyon ya di w Manno anba a, m pa gen pwoblèm pou di m Manno anba a. Si Manno anba a, di m nan ki kay li ye, di m nan ki zòn li ye. M ap debake ak BLTS, udmo, e polisye pa m yo, n al pran nèg la. Donk pa gen pè. Donk komèsan yo, antreprenè yo, òm dafè yo, yo dwe vake a okipasyon yo. San pè, san krent. Yo mèt konte sou mwen, yo mèt konte sou zam ki nan men m, yo mèt konte sou direktè Daniel Compère, yo mèt konte sou komisè Elliott, komisè Guy. Men CG, èske sèvis ransèyman gentan di ke chèf gang Vilaj la Manno reyèlman li ta M te gen enfòmasyon ki te di l te anba a. Nou te debake lakay li, nou fè iripsyon, nou antre lakay li, bon anfen nou pa t jwenn li. Donk sof ke antèn nou anba ap travay, si ke l anba, se pa pou yo rele nou pou yo di n l anba. Se pou yo di n men ki bò l ye, men a konbyen nèg li sitiye, men nan ki zòn, men nan ki kay. Lè sa a nou menm n ap pote boure n e se si n ap fè echèk avèk li. Paske yon nèg ki fèmen anndan yon kay avèk kèlke nèg a manch long, ou pa gen pou pote boure sou nèg la. Ok, li lanse sa ou gen pou lanse sou nèg la, si l ka reziste, ap gon 10 minit w ap mache pran nèg la anndan. Donk m pare pou sa, m prè. E m gen yon ekip ki solid. Gen nou gen yon Sonsonn ki tonbe Bèken, esplike nou jèn gason sa. E Sonsonn sa se yon ti mwayen an ki di de Pimèl. Misye apèn libere nan prizon. Yè, pandan misye te nan APN nan, misye te pale avèk yon chofè. Li fè chofè a konprann ke nan jou k ap vini yo la, pou m pa di w fen mwa sa, e bò sid Pòtoprens, ki se nèg gang yo ap genyen kontwòl gran Sid la. E se.